Bonjou, bonswa tout moun, sa k ap fèt, se Lumène aswè a la guys, nou tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou, kòm nou konnen deja. Aswè a m vin avèk yon nouvo videyo pou nou guys, se yon videyo ki pral vrèman enteresan, se yon prank m pral fè. But, mwen te gen pou m pot prank sa pou nou kèlke jou la, m pa t ka jwenn pozisyon pou m fè prank lan sou Barbie. Ok, prank lan m pral fè sou Barbie la guys, yon prank ki vrèman enteresan li. But avan nou kòmanse guys, m ap di nou mèsi a tout moun ki share videyo nou yo, ki kòmante, ki like videyo nou yo guys. Kite yon kòmantè pou nou, videyo, lè nou voye videyo guys, nou li kòmantè yo, kòmantè yo vrèman enteresan. Nou vrèman kontan, nou ri tou lè n ap gade kòman, lè n ap li kòmantè nou yo nou menm guys. But, pwoblèm ki gen guys, nou manke pataje videyo yo, paske nou gen 22% moun ki subscribe e nou gen 77% moun ki pa subscribe. E but nou wè li yon ti jan manke pataje, ok? Tanpri guys, please, pataje videyo nou si nou ta toujou renmen wè, si nou pa ta renmen wè, nou ta renmen wè m ap pote videyo pou nou, ap fè ti kè nou kontan, ap retire strès, paske nou konnen nan moman strès nou ye la, anpil bagay sa yo guys, lè yon moun ap fè w ri, li vrèman bon. Pa bliye lage ti kè nou, lage ti men, ti dwèt nou, peze, epi voye l ale, epi konsa nou menm n ap vin avèk plis videyo pou nou, nou menm n ap enterese m vin ak videyo pou nou. Ok guys, an nou ale rapid ba kote la, epi pou m di nou byen guys, mwen gen yon zanmi m ap rele, ok, pou nou, pou m fè prank lan sou Barbie. Ok, mwen gen yon zanmi m ap rele pou m ka fè prank lan sou li. Ok, konsa nou menm nou pral konprann plis bagay, m pral rele moun nan, m pral kanpe bò kamera l pa pou wè, epi m ap mete moun nan sou mikwo pou nou kapab tande sa l ap. Mwen enstale kamera a timoun, ok, li la, bon, li pa konnen, li sot travay wi la, li pa konnen si m ap fè sa la. But, m ap tann li vini pou m kapab kòmanse avèk prank lan la, ok, tann li vini. Li la, mwen wè li. Yeah, m antre la. Vin relax ou la. Kote w kite valiz la? Pa la. Li devan. Ou pa pran bagay ou bwè laba? Ah, dòmi m ta dòmi, fatige. Ou fè frèt anpil. Ou ti bagay nan pye w pou? Ah, kite w talè. Bon, ou pap manje tou? Ah, m poko nan manje. Chaje. M gen la. Fatig, fatig. Fatig ap fin a nèg mwen an nèt wi Jezi. Ah, fatig de moun la. On kòb sou akawont ou a la. Mwen pa di m anyen. Yeah, mwen resevwa yon mesaj sou email mwen, yo di m, retire yon kòb. Ou pa mete sou lòt akawont oubyen? Sou lòt akawont, non. E pran m pran kòb la, m te pou m bon sipriz. Demen si Dye vle m ap sòti, m pral nan yon doktè, m ka fè, pou m fè ogmante yon ti bagay mwen nan tèt. Kisa? Kòb sou akawont ou ale fè moun dam? M ale fè moun dam, sa pa gen la. Ou ki vole pran m? Ya dèyè m, mwen ti nan bouda m met yon ti bagay wi. Pa travay di m ta pran kòb mwen. Map konnen se yon sipriz ap ye, m konnen w ap di sa. Sipriz kisa? M pa bezwen sipriz konsa monchè. Enben, ou pa. Ou anraje, valè moun ki pa ka manje Ayiti, valè fanmi m genyen. M ta pito pran kòb la m voye ba plizyè ti kouzen, ti zanmi anba. Pou m ta pran kòb pou ale fè bounda, m te di w bounda w pa bon. Ah, bounda w. Kite m al fè bagay la, epi m anvi met yon ti bagay pou ou, m anvi ogmante yon ti bagay pou ou. Monchè, Tete m ankò la, bagay, m bezwen yon ti bagay. Retire kaka sa nan tèt ou monchè. Ou pa bezwen panse a bagay konsa monchè. M ta pran kòb pou ale fè bounda. Ou fou menn. Poutèt kisa la? Monchè. Epi m gentan fin pran kòb la, epi m di M panse w ba ou pa mete sou lòt akawont bagay pou w gen yon bagay pou. Ou anraje. Planifye tout bagay pou m sòti demen si Dye vle di sa. Oh oh. Ou fè kè m sote jan w kouri leve a wi Aby. Ya, fò m al fè dèyè m nan Aby, m ap mennen yon ti bagay anplis pou ou. Tande. Priye m mwen tou pase m pa vle l mal pase. Wi, se kaka sa nan tèt ou. Sa w ap di a. M pa vle bagay la mal pase. Si w pa vle nou gen pwoblèm nan fwaye a, retire tenten sa nan tèt ou menm. Aby ou pa vle m al fè dèyè m nan? M te mande w pou w fè bounda w, m te di w bounda w pa bon. M konnen gason renmen fanm ki gen gwo dèyè, poutèt sa wi. Yeah, tout gason pa menm. Gen gason ki kwè nan tenten. Mwen men rès w ap natirèl. E tete m avèk dèyè m ap fè. Pye m ap natirèl, men m ap natirèl, figi m ap natirèl. Mèt achte yon pwopriyete tou, met dòmi avè m sou kabann nan tou, kòman madanm. Devwa m gentan mete a. Sa se afè pa w a zanmi w, m pa konn afè devwa w ap pale a. Retire bagay sa nan men w, m pa nan kaka konsa. Valè moun ki pa ka manje, valè zanmi m gen, M ta pito voye kòb la m separe Ayiti, man. Ou fou, man. M fou, man, men kòb la m fin pran la, m ap mete l la, man. M fin pran kòb la, m ap mete l la, man. M tande m fou, man. Pa okipe w ak sa w pale a. Ann fè m fè maleve la. Timoun yo deja ap tande m la, man. Ann fè m fè. Ou m konn w ap ban m pèmisyon an la, paske. Pèmisyon pou kisa, kisa? Pou al pran kòb mwen al pou voye jete. Epi. E 7000 dola a fè l, mwen m ap bay 5000, demen si Dye ve, e kounye a lè yo fin fè l, m ap bay rès 2000 la. Gen kote yo fè l pi chè toujou. E moun nan ap pran kòb la nan men m nan 2 tan. Doktè a ap pran nan men m nan 2 tan pou l retire grès ki nan vant mwen, epi l ap mete yo nan dèyè m, epi m bon. E pa anyen, pa e grès la w ap fè M pa kwè nan tchanpan, sa e tchanpan. Ou al met tchanpan nan mounda w, mwen m pa nan tchanpan. Si w pa vle bagay la rive lwen, chanje mari w epi chanje ide w menm. M pral fè dèyè m, baby. M wè dèyè a twò piti. M di konsa fò m met yon ti bagay sou li. Pou lwa pla, pla, pla. Pou youn kote. Pou youn kote ou pla, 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 baby. M pral fè dèyè m demen si Dye ve. Chita non. Ou pran kòb mwen pou w al bay fè bounda w. M pa menm di dèyè bounda w. Fè m sezi la. Ou m sezi. Koman bon, m pa ese, w sanble w pale. Mwen pou di sa la men, mwen bliye, manke bliye pou m rele zanmi m nan wi. Pase l di m konn ap sòti bonè pou m kapab di l kilè. Ou konnen panse jwèt m ap fè la, apèl m ap fè la, e tout bon baby. Bagay serye pase ou konnen. M wè m manke byen kanpe. M ap rele zanmi m nan. Hello? Fiyo. Hi, how are you doing? I'm fine. Sa k ap fèt menm? Ah, m wè m konnen n te gen yon randevou, epi m wè e. Yeah, se sa wi, m ta pral rele w la pou m di w konsa ke si nou pa pral fè bagay la ankò, mwen menm mwen pare la pou n al retire, pou n al retire vant mete dèyè, refè tete. Hey! Gwo bagay. Non, m prale la. Kounye, e apèn m ap di mari m nan sa la kounye a la wi, l al fèk vin sot travay la, m di m ap di l sa la, paske n ap sòti bonè. A kilè w panse nou ka, a kilè w panse m ka deplase e lakay ou? Fò nou deplase a 6 è di maten. A 6 è, ok baby, m ap fè mari m nan al depoze m anvan l al travay. Kòmanse pran nou avan, ou konprann sa m di w lan? Ya, e sa. A, e sa. Kounye a la fò nou gen lajan ki retounen pou nou al fè masaj wi. Ah, Tèt chaje pitit. Tèt chaje. Hein? Tèt chaje wi. Enben m ap pran, m ap pran. M gentan pran yon pati la. E sa m fèk ap di, mari m nan pa gen pwoblèm a sa. Pa gen pwoblèm a sa. Ok cheri, nou pral gonfle dèyè nou pou n bay parèt nan lari a la. Parèt nou pral bay. Parèt a, e ti bouda plat yo pa alamòd ankò. Parèt nou pral bay. Yo pa alamòd. Eh? N ap fè tete nou kanpe di tankou moun ki poko janm fè pitit. What? Ou di m li bon anpil, pa pran. Sezi tout sa, ou konprann? Ok, men pa gen pwoblèm sista, e pou sa m te rele w la, mari m nan panse jwèt m ap fè, kounye a m eseye rele w devan. Non, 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 pa gen jwe la, pa gen jwe la. Enhen, enhen, m di konsa ke ban m rele w, ya. Men mwen menm mari m e sipriz m ap ba l wi, lè m prèt l ap wè m ap parèt ak dèyè mwen. Nou pral a bouda plat, l ap vin a bouda gonfle. Non, non, bouda plat pa alamòd ankò, cheri. M pa mete pantalon, m pa mete ti wouj, epi ti vant mwen pral byen plat, yo pral refè vant mwen. Tèt chaje nèt. Enben, l ap tande m, enben, pitit, li fèk parèt la, m ap eksplike sa, l panse jwèt poutèt sa m te rele w, m a rele w aprè, tande. Oh, ebyen, ok. Enben, ok, pa gen pwoblèm, prepare w, rele m bonè. M ap annik, ok, m ap annik bipe w. M ap sòti. Yes. Bipe m epi m sòti. Bipe m epi m sòti. Ok, pa gen pwoblèm. Exactement. Ok, pase bòn nwi. Ok, bye bye. Ok, you're welcome. Ok. Ok. Ya, wè se jwèt m ta fè m nou bagay serye baby gen se m prale baby ou konnen. Fò m met bouda m pral fè ti ren m fen baby ren m anfòm m kenbe yon sèl men m ka kenbe ren m a yon sèl men baby m di w. Tete men m pral fè sa moute la prèske prèske anba anba e tete m pral moute jis anba figi m la alè konsa la. Ou panse jwèt m tap fè w baby bagay serye men sa ap sòti bonè wè 6 è. Sa w wè 6 è wi. Kòman w sezi a? Non. Baby ap fè l mwen pou 7000 dola men m pral a 5000 la, m ap bay 5000 epi lè pwosesis lan fini m ap bay rès 2 a. Ou konprann? Fò m met bouda, ou konprann? M vin fè 3 pitit la pou m wè si dèyè m a vin a moute la. M bezwen bouda a fon moute la. Ou konprann? Sa w gen la a ou sezi a? Non. Mwen ou just deside, ou pran zanmi fi w, ou deside pou al fè sa w pral fè. Ebyen, men w wè, w a tande li ap bay mari l sipriz, mwen sipriz m t ap ba w tou wi. Se paske kòb la ou wè m pran nan, e pa m bagay serye, e pa bwa. Ebyen, lè nou wè fanm yo gen gwo bouda konsa, epi l kòb wi li ye fò m depanse. Pou sa la. M te di bouda w pa bon? Non men ou pa di bouda m pa bon men mwen m santi pa pa pa. Mesye, mesye, de bò bouda w bon sa bon. Fabio m pa fè kò w kontan de sa madanm w ap vin nan bouda l la men gwòsè la. Talè mwen m ap vin a pwovizyon pou ou. M pa di w m bezwen madanm mwen chanje. Sa Bondye bon mwen. Lè m te chwazi w, e jan w ye a m te chwazi w, m pa di w chanje mwen. Pral chanje bouda m, m pral chanje. M zòrèy la ou l ap bon. M ap met ti pantalon piti sa ankò, m mete gwo bagay. Ti bagay ren fen. Ah, m ta gen kòb mwen, m ta, e nan chanje, m ta ba fanm al chanje mwen. Enben, kòb w ap pran kòb la nan men m fin pran. Pran kòb la. Pale pawòl moun fou. Poko sa den se la rad mwen ap prepare. Kèt li a, non, wout bò. Fou men. Den se bonè m ale baby, bonè, bonè. Ase anvan al travay, w pral depoze m nan doktè. M al depoze w. Papi, papi, on Pa renmen pa sa non. Sa k fè sa? Pa gen moun k ap fè wonm pòt dayè. De menm la, pa gen moun k ap fè wonm pòt. Yo vin taye kò mwen. M pa ka pale pawòl sa men. Wi, si pa ka pale, mwen m prale. Mwen m di fòm, mwen l ap bay mari l la yon sipriz, m t ap ba w sipriz la tou. Papi, m ap fè bouda m nan non, pou w wè kòman, w ap wè lè w al wè la ki fòm m genyen. Pa pou m w ap fè moun non, paske m te kon jan w ye a, e konsa m renmen w, e konsa m vle l. W ap fè bounda w, w ap fè bounda w pou yon lòt nèg. E bagay òganik mwen renmen, bagay natirèl. M se yon nèg ki trè òganik. M prale. Enben òganik, m ap met yon ti bagay, m ap just ajoute yon ti bagay. Tete m avèk òganik, tèt mwen ap òganik, figi m ap òganik. Sèl bouda m avèk tete m ap òganik, baby. Kite m ap fè bagay la, tande. Se madan twalèt la, m bezwen ti dèyè li, bagay. Ou genlè fou menn. Ay kòb m ta bay fanm ale fè bounda w. Ou fou menn. Ou travay di, ou wè m vin la m tou fatige, m ta ba w kòb mwen pou ale fè bounda w. Enben, kòb la m pran sa m fè avè l. Bounda, bounda, ou fou menn. W ap di bounda, dèyè bounda w ap di. Ou fou menn. M pran lèt, m fin fè sa. Pito pran kòb sa m voye, m voye, m voye, m voye ba plizyè moun Ayiti. Pou peye lekòl Ayiti, ou fou menn. Enben, ou pa renmen lè fanm yo gen gwo de bèl bout bouda mate a. Ou gen kote pou chita, si w fatige, ou gen kote pou met tèt ou pou dòmi. Ki mal fè ti bouda. Bon, m ap choute. M ap choute. A wi, ou pa vle m al fè dèyè m nan, baby. M pa choute, m pa choute, m pa choute. E depoze m depoze balon. E prèt m bay. E depoze m depoze. Ay, m pa vle al fè bouda m nan. E depoze m depoze nan filè mwen menm. M pa choute. E depoze m depoze. Ebyen e sa fè m di w pa fè bouda m nan pou ka poutan mwen m se boul la. Bay bay doktè mete 2 boul nan bounda w. Nan chak bò bounda w. Monchè. Ou fou man. M pa fè ti bouda m nan. Ti bouda m gen mezi bay m al nan twalèt la la m pa gen ti bouda m bezwen yon de bon bouda la. Mwen wè yo te se fè rezantan la sa va sifi. Sa w wè. Deside non baby, m bezwen yon bagay la, deside pou m ka konn sa m fè. Deside pou kisa? Deside demen si Dye vle si m ap sòti a, e mande m mande w, pèmisyon. Si tèlman sezi la, mwen jwe ap jwe. Ebyen, baby si m ta vle, ou pa wè apèl la fèt a, yon bagay ki ta planifye. Jwe ap jwe la monchè. Ou pa te bay mari l la sipriz? Ebyen, genlè mwen k ap ba w sipriz pito. Ou sonje m te di w mwen m pa leve men sou fanm? Se a flè, se a flè m bat fanm. Men se sa w pale la, w ap ensiste sou li, w ap vire ba yo. Sa m gen ap vire ba yo la men papi, sa dèyè m pral fè w bon w ap bat mwen poutèt m pral fè dèyè m nan. Oh oh. W pa ka bat mwen m al fè dèyè pandan m pral fè dèyè m nan bon e pou ou l ap bèl. Lè w ap mache avè m konsa. Yon lòt nèg ka bo w menm, m pa janm te di w ou gen pwoblèm avè w konsa. Ou pa gen pwoblèm avè m konsa men lè w wè fanm yo deyò a. Lè w wè fanm yo deyò a, wa renmen gwòsè bouda yo. Je nou fè plap, plap, plap. M wè de boul, m wè de balon foutbòl nan chak bò bouda yo. Dezòmè, dezòmè, m gentan pran kòb la. M gentan pran kòb la. Deja m pa ka bagay. Men se wè sa ou mèt depoze. Toujou bò isi a pou m bay. Nan kisa? Bonjou la. Ah, sa w di w fè kaka. Ou fèk nan fè sou tande mami. Sa w di w fè pwoblèm. Mami li twò òganik, li trè òganik. Ebyen, on prank m t ap fè sou ou, m t ap gade èske ou t ap dakò avè m si m pral fè bouda m nan, èske ou t ap ban m kòb la. M pa ka nan kaka konsa mwen. M t ap travay di m ta bay fanm lan fè prank. Poutèt kisa w, poutèt kisa w pa bay fanm lan, poutèt kisa ou t ap ban m kòb la? Monchè. Si n te bezwen yon. Enben l gen feeling ladan l wi. Ki feeling ki gen ladan l la? Feeling de bout bouda, w ap benyen kouche w fatige la. M t ap nèke kouche konsa epi nèke li ou t ap jwenn kote w met tèt ou la. Lè konsa tèt ou t ap gentan jous la. M pa jwe foutbòl ankò. M pa benyen balon. Ok guys, bon m rele zanmi m nan m fè l konnen ke s on prank li ye. Kòm li menm li te gentan konnen s on prank li ye, bon m fè l a Baby konnen ke s on prank li ye ok timoun. Mwen fè l konnen, mwen just text li wa. M mèt text li, ok pa gen pwoblèm. Mwen pa jwenn nan kaka konsa monchè. Ebyen ok timoun, pa gen pwoblèm, mèsi anpil a tout moun ki ap gade videyo a timoun, Baby pa dakò avè m, ok, li pa dakò avèk mwen pou m al fè dèyè m nan, m panse li t ap dakò avè m timoun. Mwen t ap janm dakò yon bagay konsa, ka fè m pa m ap travay di m ta bay madanm mwen kòb pou l al refè bounda l. M panse li t ap dakò avè m, m panse w t pral dakò avè m wi. Hey! Devan lajan pa gen rans ou bouda pral fèt non hey li menm wap ogmante. Bon timoun vrèman mèsi a tout moun ki pral gade videyo sa guys pa bliye abòne avèk chanèl la pa bliye pataje videyo nou yo nou renmen nou anpil kite kòmantè pou nou paske lè nou kite kòmantè yo mwen ak Abi de ri nou ri nou ri lè nap li kòmantè yo aprè sa guys nap wè nan yon lòt videyo ankò babay a tout moun a la pwochèn babay.